Salut tout fanatik Acide Diogène yo. E mwen tounen nan kay la avèk yon videyo pou nou. Jan n ap gade a la, se yon ti dous kokoye a lèt m ap fè la. E mwen pa t pote l pou nou, mwen pa t moutre nou o kòmansman rezon an. E mwen te gen lòt bagay mwen t ap fè, epi mwen te mete kokoye a bouyi ansanm avèk lèt lan. E koulye a la mwen fini, epi m di poukwa pa mwen pa pote l pou nou. Malgre nou pa wè kòmansman. Jan n ap gade l la la, nou kapab wè l. Dous mwen k ap byen pase. Sa nou panse? Sa ki ladan l se kokoye. Ok? Mwen mete kokoye a bouyi an premye. Epi lè l fin bouyi, mwen mete lèt ladan l. Mwen mete lèt, mwen mete sik, mwen mete epis dous ladan l. Epis dous la ki se kanèl, anyan etwale. Mwen mete yo bouyi ansanm. Epi lè l ap bouyi, lè l prèske fin bouyi, l ap ba w koulè sa w ap gade a la. Jan w ap gade la a, dous mwen sanse bon. Epi m di, ban m pote l pou fan mwen yo, menm si ke yo pa t gentan wè o kòmansman. Si nou ta renmen wè kòman m prepare l o kòmansman, n a fè m konnen nan yon kòmantè. Epi mwen menm m ap senp pote l pou nou. Epi pou m ka montre nou kòman m prepare l. Dous sa n ap gade a la, l vrèman bon. Li bon anpil e l gou tou. Sa se yon dous kokoye epi lèt. Mwen renmen nou anpil. Abòne avèk chanèl la, share l, like li, kite yon kòmantè pou mwen, pou nou di m kisa nou panse nan ti tèt videyo sa m pote pou nou an. Bondye beni nou. Bye!